50 pyas la, pa bliye l, konpè. E li k ban m, konpè. M konnen w p ap bliye l. E m p ap kite w soufri pou li tou. Pa gen pwoblèm, konpè. Ebyen oke, konpè, jan m di w la wi. Nonm nan gen pou l tonbe wi. Gade katye a bouda konpè Niya. Tonnè Kris Boulòt mwen, m se nèg la. Lè chen m monte m la, m ta jwenn katye a bouda konpè sa a. Bon, bon m pa pale pou m pa di sa m pa t dwe di. Antouka konpè Niya, fè bagay yo byen. M se pitit madan Liknè. Ok. Men kijan w rele menm, cheri? Non pa m se June. June. Ya. Nan zòn nan ou leve? Non, m pa leve nan zòn nan. M vin fè kèlke mwa la. Ou vin fè kèlke mwa la? Ah wi. Ok, ou pa di m non, ou tèmine tou? Ah wi, m tèmine etid klasik mwen, byen dè tou. Ok. Mwen menm, m te al Pòtoprens. Sa vle di paran m yo. M vin pèdi paran m yo, e mwen sèlman ki ret nan nan. Te gen yon pakèt byen la. Nèg twa bon zanmi e malpougra e anpami e zagoloray. Nèg sa yo fin pran tout byen papa m a manman m te gen nan zòn nan. Sa vle di se pou richès, m chaje richès nan zòn nan la. Men ou konnen. Nèg fini lekòl. Ou pa mache avèk okenn richès nan pòch ou nan pòch ou non? Bon, m pa, non, ou konnen, pa rapò m di w 3 nèg sa yo pran, fin pran tout bagay nèt. Ah, sa vle di ou pa ret anyen? Non, m pa, lè m di m pa ret anyen an, yo toujou la. Sa vle di e si nèg sa yo ta vin pèdi la? Ou pa gen anyen monchè. Non men se pou genyen. Depi yo gentan reklame ou pa gen anyen bon oh gran paran w ki gran paran w pa t ka jwenn yo ou menm ki te ka jwenn yo. Ou vin mouri la zanmi. Non m pa vin mouri m toujou. Si m koupab, mennen m ale. Ki kote nan simityè a papa Legba o? Kounya la, chan sa yo ou te ka chante yo men w kretyen. Gen kèk bagay ou pa ka fè ankò menm. Oh! Mezanmi layi mwen ap redwi wi. Lontan m te konn pot 7 sa monte mòn Gisten. Kounya grenn sa m pote la m santi souf mwen vle koupe. Oh oh! Mari Nwèl! Mèsi. Oh oh kouman w ye la menm manman? Pa pli mal e ou menm? Pa pi mal ah ou gentan rale bèl bout nan lari a. Wi. Bon kote Sofo? Sofo genlè kite w la nan lari a pou kont ou. Ah depi m maten Sofo di l al nan dlo l pa janm tounen. Oh oh! Depi maten an, depi lè m vire a Sofo pran 2 galon l al nan sous la l poko tounen. Ah men Sofo gon konfizyòl nan sous la. Sofo gon konkonbwèt nan sous la. Enben se ou k pou koupe sitirans lan wi. Pa pale. Pa pale tande Mari. Bon, apa m tande yo di m gon nouvèl ki vin jwenn yo di m ou jwenn rad pise nan kabann yo. Wi. Epi, ki lòt sa w di ou wè tou woule la? Kote l? Ou mete l anba blòk la? Wi, m mete l anba blòk la. Bon, m ap tann lè Sofo vini pou m konn sa k nan kilòt li k tou wouj konsa. Wi. Epi gwo jenn fanm tankou l ap pise nan kabann. L ap pise nan kabann. Jouk ka mete nan l ap pise. Depi m maten rad pise m ap lave. Mezanmi, anben ankouraje Mari. Ebyen ok. Pa bliye e ti pat bannann nan, Wi. e li la, epi m gon ti rejim ki kòmanse mi nan jaden anba. Pa men ka ti kakò non. Ebyen ok. M ap met bagay nan men w. Ebyen ok. Tande Mari. Ok. Ey, se bò li yo konnen w ap jwenn yon bagay. Wi. E lago loray se nèg ki yèn yan. Ebyen ok. Yon ti jan fè yon ti tan men. Sa k ap pase la? Gade yon tenten Dema. Hein? Nan kisa m pran la? Ah ou mèt kanpe kote w kanpe a pap gen anyen, ou pap gen anyen. M mèt kanpe, enben ou mennen vin pran m la? Non ou pap gen anyen, ou mèt kanpe. M mèt kanpe, oh oh. Nèg la ap tranble devan w m ap di l mèt kanpe. Papa. Men kaka. Bèl gason. Ou konnen m, ou konnen m cheri, ou konnen m? Ou pap fè anyen. Eh! Oh! Sa vle di se sa, Dema m pa konprann ou non. Eh! M vrèman pa konprann ou. Non, sa w konnen, m se tankou ansyen fanmi yo, ansyen zansèt yo. Wè la, sa ka rive. Eh, bèl gason! Sa ka rive Desalin k ap pale avè w la. Sa ka rive Desalin oubyen Petyon, m pa konnen. Kidonk, sa vle di, depi yon jèn gason renmen yon jèn fi, depi l pa ka bon sou li, l rele lwa nan tèt li. Non, ah, Eh, bèl gason! Poukisa se nan moman m di konsa l pa ka gen m pou toutan, pou kèlke mwa, l rale dyab li? Eh, eh bèl fanm, ou konnen m? Ti siwo. Non. Ou fèk sot ban mwen l la. E pa e ti siwo k ap pale avè w. Men kaka. Eh, eh vèditè m ki rele. E ti siwo. Oh, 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 oh. Se pou sòs pwa sa la? Non, pou kole. Oh! Mezanmi, pou nou pran tout pwa sa nou mete pou kole, Livenay deja tonbe, pwa yo pa donnen. Hein? Anben l byen bon, eta m grangou la. M ap kòmanse pran ti bagay a sèl, wi. Kote sèl la? Wi, men m ta gon jèn fi konsa. Pitit fi, wi. Depi maten l pran de ti galon l al nan do l, pa janm tounen. Mwen menm si ta mwen menm ki ta gen pitit fi sa la, m t ap fann li a baton. Touye m t ap touye l jodi a la. E do l m t ap fann nan, m t ap pete tout po l a kout baton. Mari Nwèl, ou pa benyen ka ti kakò, ou bon konnen zago loray pa manje anyen frè. Ou konn sa deja. Se pa moun k ap pale w de mwen. Jodi a non l al nan E kòche m ap kòche l. E si m gentan fin pran ti pwa sa la, m gentan rive anba, mwen menm li p ap tounen vivan. Se Bondye. Zago! Zago! E, kiyès sa? An pa mi wi. Oh, e, ou ret antre? E pa mwen. Hein? Oh, an pa. Kouman w ye la? Monchè, ou gentan twòp wout nan lakou sa la tou wi. Wi, e pa de wout non, sa k ap fèt la. Oh, ou genlè ta pral regle yon bagay la? Non, e, Se sofo a wi. Kounya la lale l mete pwa nan dife. Li mete yon kiyè anndan pwa. Ah ok ok. E grann li l te konn wè k ap fè sa wi. Gen moun e granmoun yo konsa wi. M tande pou pwa ka kwit vit. Vit wi wi te gen bagay sa wi. Epi m ta pral mete yon ti sèl. Ou ta konnen se sòs pwa l ye. M ap mete yon ti sèl ladan l. Ah ah. Epi kòman ou t ap tou mete bon l poko bay ou t ap met sèl. Non ou pa konn fè manje. Sa vle di e Mari Nwèl. Lè w met sèl la nan pwa lè l ap bouyi, sa vle di l desann dlo pi vit. Ah, li desann dlo pi vit. Kouman w ye la menm? Ann kite bagay sa. Sa k pase menm Zago? Mezanmi, anpami, sa k gen nan bouk la konsa pitit? Apa bouk la chaje nèg k ap vòlò bagay moun kounya? Sa k pase menm? Oh oh, ou pa tande yo kouri dèyè Odrik nan kabrit la anba avanyè? Ah, Odrik fin vòlè monchè. Odrik se depi piti l ap vòlò wi. Depi piti Odrik ap vòlò monchè. Ti rat pa janm fèt. E pitit, e bann bòpè w yo, moun bòpè w yo anba, moun nan palmis yo, e bòpè w yo wi. Ah monchè, sa se, sa e menm kontan de manman m t avè l se pou poutèt gèlè kèk bagay li e manman m te bezwen rache nan men moun sa yo. Manman m pa t ap janm antre nan ras moun sa yo. Ban m di w Zago, monchè, m sot kot bèl fanm nan la. M sot pase yon may sou li la. Tonnè kraze m pa pran non. Kiyès sa? Bèl fanm Niya. Oh, ou nan koz a Niya. E son fanm vèv wi. Li pa nan bagay gason non. A vle di, Zago, ou konnen Niya vèv tou? Oh, e pa sa l di, se tout bouk la l ap mache fè elòj. Li poko gen gason k konnen l ditou. E sa k te avantyè. Yo fè m konnen blan afriken an se lakay li l t ale dirèk. Men, mwen menm se gran sè m nan m ta pral foure anba blan wi. Gran sè w la. E li m t ap foure. Ou kwè l t ap pran gran sè w la? Monchè, bon, m pa konnen, men gran sè m nan sa k fè m pa foure l. Lè m gade de katye a bouda gran sè m nan, sa vle di mouda gran sè m nan. On bò la, on bò la lè m gade mitan, m wè blan t ap kenbe m kanmenm. Ay, te bouda sa pa ka bagay. M al lòt bò a, ou konnen m dwe l deja. Men m te bezwen on gode sik. Wi. M al lòt bò a, m te ka fè on ti kafe. Wi, bon, e depi nou bezwen, se kote l n ale. Kounye a lè m rive li, mwen voup li kanpe, e m te byen bezwen w, kè m kase fach. M pa gen pawòl pou m di. Ou bon sou li. Men, m degaje m, m di, m di konsa, m te bay, m te bay, m te ba w kòb la pou te ba li. M di w kanpe devan papa pou pale avè l kounye a. Sa m pèdi? Bon se nèg. E, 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 e bèl fanm, e, e, e vini m bal ou. E, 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 e vèditè m, e, e, e renmen w, e, e mwen renmen w, e, e pou rete, e, e a vèditè m. E, e wi. E, e soupe yo, e, e, e mwen p ap janm desann, e, e pou ke, e pou ka, e, e rete a, e a vèditè m. Dema nan kisa w mete m la a? Ah, pale avè papa, pale avè papa, ou pa bezwen vin di m. Kisa m ka di avè l? M pa ka di anyen avè l non. M di w pale avè papa. Ah monchè Dema ou pa ka fè m sa mwen menm. E pa t konsa n te pale mwen menm. E, e ou pa, e, e, e renmen, e, e vèditè m. M pa t di w m te bezwen lwa. M di w pale avè papa, li pa fè w anyen. Bon m la, e swe m kouri. Ki kou w ka fè sou lwa? Tout sa w fè yo konnen wi. Pa mele m nan bagay sa. E ou ka e pale avè m. E, e pou vèditè m. E, e vèditè m. E renmen w. Talè papa, talè papa. Ban m fon ti pale avè l. E, e, e pa gen pwoblèm. Men sa pou w di papa. Di papa konsa wi ou renmen l. Apre sa ou ale, apre sa mwen ma fin pale. M ap fin pale bagay yo ansanm avè w. Ou wè l renmen w anpil. Misye plen kòb wi. Wè sa, sa e kòb. E li ki sot di m konsa kenbe bous sa pou li. Paske pòch li on ti jan piti. Ou pa ka fè bouzen sou li. He, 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 he bèl gason. He, he. Ok papa, mete l anndan ankò? E met nan pòch ou. Ok. Monchè, mwen menm pa janm al ka konmè Niya lòt bò a pou m al achte kredi pou m ap lonmen non. Ou pa ka e nonm pou ap lonmen. Non monchè, an pa mi. Monchè, konpè, konpè a pa rive jiske la. Se pou sa nou de konpè. Nou de ya de konpè. Ou pa ka pral achte kredi. Enben konsa w ap al vòlò, w a di se konpè Zago ki te voye w vin pran. Non mwen, m pa dakò. Konpè. Non mwen. E jan w te ka lòt bò te ka ba yon may tou wi. Non m ap bay may. M pa ka plonmen non konpè. Non may mwen bay pou m te ka jwenn kote. Sa menm avanyè la, m voye e Sofo al pran on de twa grenn magi sèl. Epi m pa konn sa k pase, m wè Sofo vin la dlo nan je. Wi. Lè m mande Sofo sa k pase, li di konmè Niya kenbe l, li sasinen l a kout baton, aprè konmè Niya griyen bouda l sou li. Ebyen li ta kenbe l, li genlè t al manyen afè l. Bon, Sofo pa timoun sa non. Non, e fò timoun, fò n pa plede pou timoun wi. Monchè, pandan w di pa plede pou timoun nan, m ap pote w plent pou Sofo. Men Marinwèl ap mennen. Si m manti, Marinwèl ka demanti m. Sa k gen la menm? Men Marinwèl ap lave la depi maten. Sofo pran 2 grenn pwa l met nan dife l al pran 2 galon l plonje anba nan galèt la anba. Men jouk kounya, Sofo poko antre. Men m sot nan jaden, m fè tout tan m nan jaden, Sofo poko antre. Sous la ou konnen pafwa l konn chèch. Li ka chèch. Sous la konn sèch. Men pandansetan, men Marinwèl la, Marinwèl jwenn kilòt Sofo plen san la. Marinwèl jwenn fout kilòt Sofo plen san. Ay fout! Pandansetan, Sofo pa nan anyen. M pa gen pitit mwen k nan anyen. Non, pa, pa, Zago pa di l konsa, monchè. Li ka foume. Ah, li ka foume a vre wi. E pa sa. Enben jouk kounya l ap pise nan kabann wi. Sa w di la, valè jèn fanm ki gen mari a no jou, yo fout foume epi y ap pipi nan kabann. Y ap fout pise nan kabann. Enben m ap tann li vini. E pa mwen, e bat, m panse kèk ti gason. Pa gen pwoblèm non, ou di vèditè a renmen w. E wi. Men pa gen pwoblèm, n ap fè lawout. E w ap fè lawout? Wi. E ban m yon akolad non. Hein? E ban m yon akolad. Ba li, ba li l pou ka ale. E pa gen pwoblèm. E bèl gason. Wi. E. Dema m ale wi. E mennen l e lakay vèditè m. Enben oke. Pa gen. Enben oke, m ap vin kot. Gade, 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 tann mwen, tann mwen. Talè papa. Gade. Tande, tande. Ah, ki koze w? Ou konn sa fè m pa ka ba w nan kòb la? Paske ou lè w di m ba w nan kòb la, paske m pa ka fè djab la manje m. Paske l pa t di m retire ladan. M pa ka fè djab manje m. Djab la ka manje m. Jou konnen m aksyonè Dema. Tande, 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 tande. Ah, tande, w ap, m pa, w ap fè djab la sispèk. Men sa w ap fè? Mwen t ale, m ap fin pale avè l pou tout bagay ap jere. Men pa gen pwoblèm, Dema. Tande, tande, kòb ou pral fè. Ou pa fè nèg la mare m fè m ret avè l sèlman non. Ki mare M deja pa renmen fòm tèt nèg la, tande frè m. Bon, on peyi pa menm gen kòd menm. Bon, e kòd pou mare vòlè a mare w. Tann li vini, kounye a e pale pou pale avè l. Ou tande? Ok. Enben m pa rete. Ki mi a ki pa m bay konpè Malpougra depi avanyè? An, i te gen pou l pase la wi, men sa k pase, konpè Malpougra gon kòb pou l ban mwen tou wi. Ay kòb kòve a avanyè a. Kòb, an kòb ou te travay pou li a? Wi, non e pa pou li. M pa t ap travay pou Malpougra. Malpougra te mennen m nan yon travay, se yon patwon ki te voye n al fè travay la. Patwon an ban m kòb pa m, li ba Malpougra kòb pa l. Men l ba l pi e kò te la. Ou renmen sa m ap di w. Anben, li ba Malpougra plis pase nou. Paske se Malpougra ki te jwenn travay la. Men se pa Malpougra n t al travay. Men sa k te pase w la, m wè w pa ka mennen rap lan menm. M pa kapab. De jou an jou, de jou an jou m pa konnen m wè fal la ap vin pi gwo. A men pa gen pwoblèm non konpè. Enben m pa rete non. Rive non. Men sèlman lè w al ka konmè Niya, pa bay tripotay sou li. Monchè m di w se yon modpas pou m te ka. Epi konmè Niya p ap vin plas a blan anba je nou la tou non. Wi sa m ta pral di w la menm. M pa non. Monchè, monchè manzè, manzè. Ou gen sè, m gen sè. Li pa vèv, m pa kwè. Monchè m ap lage filè m pou m wè tande. Hein, li p ap pran. Konmè Niya p ap pran. Kòman l p ap pran? Li gen nanm yo t al lekòl yo pa bezwen w. Moun sa yo al lekòl, yo pa bezwen moun tankou nou. Ale konpè, ale, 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 ale. Monchè m ap lage filè m, m bon, m bon, m pa bon, m pa bon. A men oke. A men m pa rete non. Pa gen pwoblèm non. Gade figi l. Pou al pral manje sou dife la, l di konsa l pral met sèl nan pwa. Ankò yon granmoun ki gen mès konsa. Zago m pa rete non. A men wi. Ay si w pa pran bona timoun nan konpè. Gen bagay. Woy. E si m pa fè bagay yo konsa. Konpè Zago. Konpè Zago. Sa w pa. Konpè. W ap, w ap, w ap, sa w ap fè la menm? Se gade m ap gade si l kreve wi pitit. Ah ok. Ann ale non, konpè. Gade sa Bon, apa w di w ale, epi w ret kanpe la. Ki sitirans sa? Ki fout sitirans sa? Makomè m ale wi. Ebyen oke makonpè. Gade yon sal rad. Gade yon pati rad sal. Gade yon fout sal rad. Tann ou sal rad. Men w pa wè soutyen k nan kòlèt madanm ou sou konn bab mayi k fin kannèl non. Nou sal rad. Mwen m konnen se sèl sofo k pise isi a. Humm. Gen de grangou k ba ou. Mari Nwèl. Mari! Bwa a kreve wi. Ah, enben talè m pral fè manje a. Enben pa gen pwoblèm. E. Humm. M ap fin pran la, m ap vire nan jaden an. Si Sopo vin la, di Sopo fè travay nan kay la. Wi. Jouk kounye l poko jete pise. Ah. Voye salòp. An tout bagay ok. Hein. Pa gen pwoblèm monchè Demafide m pita. Sa non kaka. Sa w gen la? E pat la w te genyen vre menn? Ah monchè Demafide m son fason m fè pou m ka pran fanm nan wi menn. M te gen lwa vre menn. E may m tap mete wi menn. Oh oh. Ou panse bagay serye menm. Si m pat gen lwa. Mwen m ret la m tande bagay he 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 e pèdi tan, pèdi tè. Ah monchè e pèdi tè m. M ka pran pòz lwa m la. Bon mwen m fon ti kou entèlijan pou ou wi pase mwen. Mwen pa gon goud nan ou bay nan kòb la? M bay nan kòb. M di si m bay nan kòb la dyab la ap manje m. Men Gade misye. Pita pot fanm nan mwen. Ah monchè m ap pot fanm nan pou ou monchè. Non monchè nou pa ka pase nan inivèsite. Fò bon m on kochon wi nan bèl oran. Fò bon m on kochon papa. M pa ka vin fè gwosè travay sa pou ou. Fò bon m on kochon wi. Enben m ap rele lwa a pou ou, wa di lwa a ba w on kochon. Ki bagay lwa ap di la menn? Men bon e pat mwen ki tap travay la e te lwa. Lè lwa a vini wa di l ba w on kochon. A monchè ti sou monchè a bagay lwa la monchè ou mèt bay sa vag frè m. Enben. Mèt bay m ap pote fanm nan pou ou mèt bay sa vag frè m. Wap pot fanm nan mwen? Enhen. Wi, demafide m. Enben pa gen pwoblèm. Nou pa ka fè inivèsite monchè pou nou pa gen may menn. Ti bagay sa, ti bagay pou, ti pwoblèm, a e ti pwoblèm. M pa gen dyalòg pou m pale a fanm nan byen rapid. Byen rapid m pale avè l an otorite. Ou entèlijan tou wi papa. A monchè. Ou entèlijan e gade m gade m w ap souke tankou yon fèy bwa ou entèlijan. E timoun nan gran lakounye wi menn. Monchè anben kenbe la pa lage papa. Enben pa gen pwoblèm. Nan bagay sa m te di konsa pou ou kòmanse ap fè ti street lari ansanm avè m pou n ap kòmanse ap bay moun yo bon bagay. Gade kounya gade gade gwosè yon aksyon w fè la. M poko janm fè aksyon sa. Non monchè nou chak la gen may pa nou. Enben ok. Bay atis ou ap regle, regle bay atis ou. Enben ok menn. Yeah. Fò n pale papa. Ay cho. E pa bliye non papa, bagay DGI yo fò n jere pase mwen m di w mwen men bagay swit la wi m fè mwen menm. Ah pa gen pwoblèm monchè. Ah ou moutre m ou gen may. Jodi a la m pral montre l sa m konnen. Kounya m al mande l on ti bagay m achte, on ti alimèt, timoun ap dòmi byen li di li pa gen. Sa, sa e jou la wè l. Cheri.